Pèp mwen an, m konnen nou renmen m anpil. M konnen nou enkyete pou mwen. Gen yon nouvèl k ap sikile sou entènèt la ki fè konnen ke yo arete m. Pa enkyete nou, paske se pa vre. Mwen resevwa mesaj nou yo. Sou Instagram nan, nou wè n ap pete voye yon pakèt bann mesaj ban mwen, n ap di ke peye m nan, ke kè nou fè nou mal pou mwen. Paske nou tande nou yo arete m. M konnen nou gen anpil lanmou pou mwen. M wè n ap enkyete pou PM nou an. PM nou renmen anpil. Anben sèl sa m ka di nou, pa enkyete nou. PM cheri nou an la, li an bòn sante e li pap demisyone, li avè nou pou lavi. Ok, PM nou an pa arete, li pap janm arete. Paske nou ya konnen PM nou an se advantis li ye, menm vyann kochon li pa manje. E PM nou an gen rèv pou Ayiti, pou Ayiti devlope. Ayiti ap dekole, pa lontan sa. Ok, mèsi pèp mwen an.